Kòman nou ye? Fò m di n ke nòmalman mwen Santiago, e non pa m se Jérôme J. Benz Boss Benz. Yèswa m ap reflechi e bagay sa fè ke bon kòm ke m t ap travay e m pa t dòmi twò byen. M ap di, bon, m respekte travay chak moun fè. Nan mèt avanse sou mwen pou moun yo byen tande. M respekte travay chak moun fè, sitou moun ki nan showbiz ayisyen yo. M respekte travay nou. Men m ap poze tèt mwen kesyon, nèg ki gen mikwo, ki gen plis moun k ap gade yo ke Boss Benz, ke XY yo, mesye, anpil nan nou, nou mechan anpil wi. Anpil nan nou mechan anpil. Ou konn poukisa nou mechan? Se paske anpil nan nou lè nou pati, nou vin Sendomeng, se vre n vin filme djaz, se vre n vin fè lòt aktivite, men nou te ka filme vil sa a pou n montre dirijan yo, menm si yo wè l. Men, ou konnen yè Berman Steven, premye ayisyen ki chanpyon nan di mond nan pwa lou, nan bòks, misye di Boss Benz, m parye avè w, se Florida w ye la. M di misye, yow, m Punta Cana. Misye di, yow, misye di, kèt, ayisyen yo mechan, yo salòp vre. Kisa l ye? Si nou te filme chak kote n rive pou n moutre moun kòman peyi fèt, olye vagabon an k Ayiti an al boule, l ap di gyèt mesye gad Sendomeng la a m te fè plis ke 20 konbyen tan ap okipe l, ap ede l. Yo te bezwen endepandans, yo te oblije al rele nou paske nou te batay avèk pi gwo lame. E nou te. Napoléon Bonaparte. Napoléon, e nou te vin bat yo, sa vle di nou te gran pwisans yon lè. Yo voye rele nou, epi kounye a pou yo mande èd. Pou n te ka kouri dèyè espanyòl yo, m pa konnen yo. Nou konn istwa yo. Epi pou n gade pou n wè. Nou ede anpil lòt peyi. Pou n gade pou n wè. Nou pa menm lòt peyi. Men n ap gade ti vwazen sa a. Pou n wè jan y ap avanse. Si nèg sa yo k ap filme djaz bal yo, m respekte sa wi. Men nou fè pèp la santi l twò konfòm nan Wana mache, nan kote plezi a ye, se la m prale, nan kite konpa mache. Tandiske nou vin jwe la a Sendomeng. Tout mizisyen yo n ap jwe. Nou pa wont lè nap pase la nou pa wont nou pa wè peyi sa di kisa guys nou menm ki gen mikwo nan men nou si nou ta pran konsyans pou chak kote nou pase olye nèg la al boule kawoutchou a li ta di eh si sendomeng gen bèl peyi sa m pap boule kawoutchou a papa olye l kraze wout la wap gade an ayiti nèg yo ap fè manifestasyon yo fann wout lan pou moun pa pase etandiske nou pa konn fè wout sa vle di kisa si nou chak pran konsyans Pou n ta di nou what, ban m filme, ban m filme. Wè sa zye w wè, li atire vè ou menm. Wè sa bouch ou di, li atire. Si w bezwen lajan, rele lajan, lajan, lajan. Ou vle pase nan inivèsite a, di siksè, siksè, siksè. Men lè w ap pale de tenten, tenten, ou pa wè sa n fè? Krèk koko, nou sal. Ou pa wè sa n fè? Siris, nou sal. Ou pa wè sa n fè? Nou fè chante avèk polki. Sa vle di ki sa? Nou pa pran konsyans. Li lè li tan pou n konprann ke mesye k nan medya yo, nou sal anpil. Pa vin fè m konprann ke nou sipèsta nou ye, o m ap byen pase, djaz mwen ap mache, festival ap fèt. E tandiske nou pa gen peyi. Tandiske nou stil sal. Si w renmen videyo sa a, wa pataje l. Mwen lè m fè videyo, m pa fè l pou moun renmen m. M fè l pou m pran konsyans paske mwen menm ki nan medya. Premye fwa m vin Santiago, m pa t konn si se yon bèl vil konsa. Yo gen tinèl, yo gen highway, yo gen otowout. Nou menm nou pa gen yon mèrd! Gade dèyè otèl ou an, gade, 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 gade. Oh my gosh. Konprann? Epi sa ki bèl la, dèyè otèl la, m pa pè anyen. M pa pè anyen. Sa vle di ke, guys, m swete ke sensèman, pou n konprann ke jounalis sa yo, animatè sa yo, nou sal. Respè pou Johnson Napoléon lè l rive kèk kote l filme yo. Men li lè li tan lè yo envite w al nan festival Kanada, Montréal, yo envite w al Toronto, yo envite w New York City. Pandan w ap pran ti time break lan, al filme. Moutre jèn yo pou yo lave zye yo, pou yo sispann wè fatra, pou y ap viv nan fatra. Mantalite fatra. Yo m ap gade kwa bosal. Moun yo gen dlo atè a, moun yo fè yon tant anlè bagay m pa konnen yon ti bak, epi pye yo nan dlo a y ap vann. Ou konn sa k pi fòkè a, boujwa al achte kwa bosal pou y al lave met nan market. Y al achte kwa bosal pou y al. Sa vle di ke nou alèz nan tenten an. Lè yo di nou mete, ranje kò nou, nou fache. Nou sal! Oh m se pi gwo animatè, m gen moun dèyè m. M ka pran egzanp Carel Pèd, filme bagay sa yo. Guy Wewe, filme yo pa sispann, kite di mwen, e pa mwen non, e moun yo yo t pou filme. Sispann ap moutre djaz la ap jwe Zenith. Men hey, lè w vin jwe la Zenith lan, ou pase bèl kote, filme sa yo tou. Lè n vin jwe Sendomeng la, n ap moutre bèl anndan, men moutre deyò a tou. Edike jèn yo. Sa vle di kisa? Jèn nan k ap boule kawoutchou a. Bon mwen menm m te Canada m pat menm konn si Sendomeng te bèl konsa. Sa se kisa li Ayiti se fatra l wè, fatra ret nan tèt li, li Ayiti se boule kawoutchou a l konnen, moutre l pou l lave zye l pou l konnen ke li pa oblije fè sa pou l viv mesye. E pwoblèm sa m gen avèk nou. Si m site non nou se paske nou devan Junior Rigolo, lè w rive yon kote m ap kanpe ap di baw! Se pou montre jèn yo di mezanmi gad yon bèl kote. Li lè li tan pa boule kawoutchou, si n pa boule kawoutchou nan 50 an peyi nou ka konsa. M pa gen pwoblèm avèk nou mesye. M site non nou paske. Nou se modèl jenès la nou ta sipoze ye. Yeah, nou nan menm panye kwa. Nou tèt anba. E bon, kounye a yo di m nou met rad sou nou mesye. Non pa m se Jean Benz Boss Benz, modèl jenès la. Respè pou tout dominiken, respè pou tout moun ki kontribye pou pèp sa a sa l ye a. Gen yon bann inivèsite la an Ayiti nou pa gen anyen. Kou yo di n nou pa genyen nou fache. Gade yon pèp mesye. Nou ipokrit. E nou gen de milye ayisyen k ap etidye. Sa k pi mal la k ap fè isit la fè milya de dola. Franchman. E tandis se lakay pa gen anyen. Menm lopital nou pa genyen. Enben ale nou, Jezi pi fò. Bye bye.